Prezidan Jovenel Moïse fenk pran yon dekrè la sou kesyon paspò, anbyen pou yon sitwayen gen yon paspò nan peyi sa, anbyen gen kondisyon la, anbyen pou yo ranpli, anbyen bagay sa li menm li bay gwo pwoblèm, kote gen anpil moun ki gentan kanpe anfas sa, sitou avèk moun ki kanpe anfas gouvènman, sitou avèk opozisyon sektè demokratik e popilè, anbyen tout kòmanse ap reyaji sou kondisyon yo. Anbyen gen ankò sou kesyon kat Demalòg la, ankò nèg yo toujou kontinye ap frape jouskobou, malgre nou konnen tout demach ki fèt, anbyen tout pwoblèm ki te koze sou kesyon kat Demalòg la, kote yo fè konnen tout sa ou menm ou gen pou regle se avèk kat Demalòg la pou regle l, anbyen se sèl pyès idantifikasyon nasyonal anbyen li menm ki valab la pou fè prèske tout bagay, anbyen gen gwo pwoblèm la, gen gwo moun k ap reyaji, gen gwo analiz k ap fèt sou kesyon sa. Epi sou kesyon tès depistaj la tou, anbyen kowonaviris la, anbyen nou konnen gen anpil peyi la ki mete entèdiksyon si ke yon moun li pa fè tès depistaj, anbyen li menm pou l wè li negatif, anbyen li p ap ka pati, anbyen nou konnen anbyen peyi a li menm pifò tout moun anbyen ap degaje pou yo pati, anbyen kòmanse gen gwo pwoblèm avèk kesyon tès depistaj sa pou kowonaviris. Donk nou menm nou pral lèse w tande yon kout rezime avè m avèk kèlke jounalis anbyen ki t ap reyaji sou dosye sa, anbyen nou pral lèse w tande yon kout rezime avè m. Prezidan Jovenel Moïse ki pibliye nan jounal Le Moniteur yon dekrè ki gen kondisyon pou yon sitwayen gen yon paspò 32 paj ki pase a 8000 goud pou granmoun, 2500 goud pou timoun. Nan menm dokiman sa, otorite yo pwopoze yon lòt paspò 48 paj k ap koute 12,000 goud pou granmoun, 3500 goud pou timoun. Lajan paspò sa prale dirèkteman nan fon jesyon ak devlopman kolektivite teritoryal yo ak fon antretyen woutye. Nan yon nòt Konsèy Nasyonal Telekominikasyon, Conatel, pibliye, yo raple operatè sèvis mobil yo obligasyon lwa 11 mas 2020 an fè yo pou itilize sèlman kat idantifikasyon nasyonal inik SINI an. Kidonk, tout moun ki bezwen achte yon kat sim dwe gen kat Dermalog lan. Sinon, kliyan ka itilize paspò l kòm pyès. Conatel raple gen gwo sanksyon k ap tann operatè sèvis yo si yo pa respekte dispozisyon sa yo. N ap vanse toujou avèk lòt enfòmasyon nan jounal la la. Gen nan yon avi direksyon imigrasyon ak emigrasyon mete deyò tou, yo fè konnen dezòmè kat Dermalog la li obligatwa pou moun kapab fè paspò. Sa vle di se avèk kat Dermalog la kounye a w ap ka fè paspò. Ansyèn kat la sa se pa valab ankò. Pou kapab tou renouvle paspò, otorizasyon parantal, koreksyon oubyen chanjman. Sa se egzakteman ansanm egzijans responsab oubyen otorite yo nan sèvis emigrasyon epi imigrasyon fè, kote yo di se avèk kat Dermalog la SINI an pou kapab fè paspò oubyen renouvle paspò oubyen koze otorizasyon parantal. Disponib nan ayewopò Tousen Louvèti, yon sit depistaj kovid 19, tès antijenik, yon tès antijenik. Se yon enstitisyon prive ki mete l sou otorizasyon MSPP. Desizyon sa pran swit a obligasyon sèten peyi ki egzije tout moun k ap vwayaje pou prezante yon tès kovid 19 negatif nan moman anbakman yo. Se responsab sit lan k ap defini modalite sèvis lan. Lòt enfòmasyon. Se jan nou tande l lan, anbyen paspò 32 paj la, anbyen li valab pou 5 an, donk nou te deja konnen sa deja, anbyen pou te gen yon paspò 32 paj, malgre nou te wè yo te retire paspò 32 paj, anbyen tout paspò te fèt pou 10 an, anbyen kounye a la, yo retounen avè l ankò, anbyen paspò 32 paj la, anbyen li la, li valab pou 5 an, anbyen pou yon timoun, anbyen kapab gen yon paspò 32 paj ki valab pou 5 an, anbyen l ap bezwen 2500 goud, anbyen pou yon granmoun, anbyen bezwen yon paspò 32 paj ki valab pou 5 an, anbyen l ap bezwen anviwon 8000 goud, anbyen se jan nou tande l la, malgre gen moun ki kòmanse ap reyaji poukisa yo tounen avè l oubyen tou poukisa yo menm li gen tout kòb sa, donk anbyen nou menm nou konnen kijan peyi a ye, prèske pa gen anyen ki bon, sitou avèk moun ki kanpe anfas gouvènman yo, moun ki kanpe anfas pouvwa, anbyen depi ke se pouvwa ki pran yon desizyon, anbyen li pa bon nan je yo, kòmsi se yo menm ki pou te bon, donk nou menm nou pa chita sou pwoblèm sa, men n ap wè èske li bon pou pèp ayisyen oubyen tou èske li pa bon pou li, paske nou menm se sa nou menm n ap chèche, ke tout sa nèg yo ap fè, anbyen fòk li fè l nan non peyi a, nan non popilasyon an, pou wè kòman moun kapab rale yon souf, epi genyen paspò 48 paj ankò, anbyen ki valab pou 10 an, anbyen pou yon timoun gen yon paspò 48 paj, anbyen ki valab pou 10 an, fòk li gen anviwon 3500 goud, e pou yon granmoun gen yon paspò 48 paj ki valab pou 10 an, fòk li gen anviwon 12,000 goud, anbyen malgre. ou konnen kijan peyi sa ye, malgre tout sa yo di ke lajan li menm se nan byen peyi a li ye, e se nan byen peyi a li pral envesti, malgre yo fè konnen lajan li menm li gon bagay espesyal li pral fè nan peyi a pou pèp ayisyen, men nou konnen kiyès nèg sa yo ye, se pou pòch yo y ap travay, se pou pòch yo y ap goumen, donk nou pa konnen èske sa ki prezidan li menm li di a, sa ki li di nan dekrè li a, sa ki li pral fè avèk kòb la, èske se sa vre, men nou konnen gen anpil nèg, anben misyon yo se pa misyon pou yo retire peyi a nan sa li ye a, se pa misyon pou yo wè kòman yo kapab retire popilasyon an nan mizè sa, anben se misyon pou yo kraze peyi a plis ke jan li ye a. Èske se yon gwo ponyèt prezidan ap fè l oubyen tou èske se demontre l ap demontre ke opozisyon an li menm li kapab frape, li kapab travay oubyen tou èske se yon bagay l ap fè ki valab pou popilasyon an, k ap itil popilasyon paske nou konnen prèske tout desizyon nèg yo pran se pa desizyon ki bon pou pèp ayisyen, se desizyon ki bon pou yo, se desizyon bagay ti zanmi, anben nou menm nou ta swete ke yo pran yon bon desizyon pou wè kòman yo kapab jere kesyon sa yo, kòman yo kapab retire popilasyon nan sa li ye a, retire moun nan difikilte. Donk nou ta swete ke tout bagay sa yo kapab rantre nan lòd pou nèg aplike yo, pou moun respekte lwa yo, paske nou konnen gen yon pakèt moun anben sitou pou otorite yo, anben yo menm yo pa respekte lwa yo, donk nou ta swete ke tout bagay sa yo kapab rantre nan lòd. Epi sou menm kesyon Demalòg la tou, donk nou konnen ki valè pwoblèm kat sa bay, kote gen moun ki fè kat la depi tann dat, anben yo pa menm kapab jwenn li, anben kounye a la si gen nenpòt bagay pou fè, anben fòk ou gen kat Demalòg la, menm yon sim telefòn pou achte fòk ou gen kat Demalòg la, kèlkeswa sa w ap fè fòk ou gen kat Demalòg la, anben fò nèg yo yo menm tou fòk yo mete yo an mezi pou yo kapab fè popilasyon, fè moun kapab jwenn kat sa, paske nou konnen bagay la li menm li vrèman difisil, li bay anpil pwoblèm pou jwenn kat la, pou fè l se yon pwoblèm, pou jwenn li ankò se yon pwoblèm, epi yo mete tout limit sa anbyen ou menm ou pa ka fè anyen prèske avèk lòt pyès yo, anbyen menm yon sim telefòn pou achte fòk ou gen kat Demalòg la, donk mezanmi nou ta swete ke nèg yo menm yo fè bagay la pi byen anbyen pou tout moun kapab jwenn kat sa yo, paske nou konnen pral gen eleksyon tou prè a la, anbyen fòk moun gentan jwenn kat yo pou yo kapab al vote, donk nou pa konnen ki kote sa prale malgre nou wè gen anpil otorite, gen anpil lòt nèg sitou avèk nèg ki kanpe anfas gouvènman an, anbyen k ap reyaji sou dekrè sa ki soti a, k ap reyaji sou sa ke prezidan li menm li deside fè a, donk nou pa konnen ki kote sa prale, malgre nou menm nou remake nou wè nèg yo yo menm, se yon sèl bagay ki bon pou yo, nèg ki kanpe anfas gouvènman, se yon sèl bagay ki bon pou yo, se kraze brize a, se goumen e pou wè kòman yo kapab jete prezidan, e prezidan li menm prèske sa ki bon pou li tou, anben se yon kesyon de gwo ponyèt l ap reyaji tou, paske nou remake, anben li menm li di se sèl li menm ki chèf, anben se li menm apre Bondye se li ki chèf peyi a, donk nou konn sa deja, men fòk li menm tou l chita sou pwoblèm peyi a pou l wè kòman li kapab mete peyi a sou kay de devlopman, anben pou l pa chita la se nan goumen sèlman li ye avèk pitit peyi a, se nan goumen pou li ye avèk nèg ki ta sipoze la kanpe ansanm avè l pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a. Donk pou n wè kòman moun te kapab soti nan difikilte sitou sou kesyon ensekirite sa paske se li menm k ap vale tèren, se li menm k ap bay tout pwoblèm sa nou wè nan peyi a, kesyon nèg ak zam, kesyon moun k ap rantre zam nan peyi a, enben se yo menm k ap mete tout divizyon sa anndan peyi a kote prèske tout ti jèn prèske gen zam, anbyen otorite yo prèske fin ame tout ti jèn, anbyen paske se yo menm ki gen aksè pou rantre zam nan peyi a, se yo menm ki gen aksè pou al achte zam nan peyi blan pou vin li gide bay tout ti jèn ann Ayiti prèske tout kote ou pase se yon kesyon de baz gang, se yon kesyon de nèg ak zam k ap fè lapli e lebouton, donk nou ta swete ke nèg yo menm pou yo pran konsyans, pou yo wè kòman yo menm yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, donk pou yo pa chita sou kesyon gwo ponyèt, pou gouvènman ap aji an gwo ponyèt epi pou nèg yo menm kanpe anfas gouvènman pou yo ap batay pou wè kòman yo kapab jete, nou ta swete ke nèg yo menm yo fè yon bagay k ap bon pou peyi a, k ap bon pou popilasyon an, k ap bon pou tout moun paske nou remake la, nou remake se tout moun chak koukouj klere pou yo, se tout moun degaje w pou sòti tèt ou. Donk yon peyi pa ta ka sipoze ap avanse konsa, yon peyi pa ta sipoze ap fonksyone konsa kote tout moun kèlkeswa tip de moun ou ye, kit ou malere, kit ou gran nèg, se ou menm ki pou ap goumen a pwòp tèt ou pou bay tèt ou sekirite, se ou menm k ap goumen a pwòp tèt ou pou ba l manje, se ou menm k ap goumen a pwòp tèt ou pou wè kòman ou kapab soti tèt ou nan difikilte sa li a, e leta prèske pa itil ou anyen, nèg yo chita la se goumen tout lasent jounen, anben yo ap goumen antre yo menm pou wè kòman yo kapab jere pouvwa, se sa sèlman ki priyorite yo, se gen pouvwa epi pou yo piye peyi a, foure peyi a plis nan tou ke jan li ye a, epi nèg sa yo menm yo pati, yo wè kòman moun fè peyi, yo wè kòman peyi gen lajistis, anben nèg sa yo prèske pa regle anyen, se kòmsi nèg yo se volonte yo pa genyen pou yo retire peyi a nan difikilte sa li ye a. Donk nou ta swete ke pou nèg yo menm pou yo pran konsyans, pou konsyans yo kapab repwoche yo, pou yo wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, lè prezidan li menm li fè, li pran yon dekrè oubyen tou lè l pase yon lwa anben pou nèg yo respekte l, epi pou lwa sa se pa an gwo ponyèt pou l ap pase l, pou l demontre se paske li k chèf ki fè l ap fè l, anben fòk li fè l okontrè pou wè li èske l ap bon pou popilasyon an, èske l ap bon pou peyi a, èske l ap kapab ede moun soti nan difikilte ke yo ye a. Donk nou menm se sa n te pote pou ou, se dosye kote prezidan anben li menm ki pran yon dekrè sou kesyon paspò nan peyi a, anben kote li fè konnen ke anben pou yon moun gen yon paspò 32 paj, anben si w se yon timoun, anben w ap bezwen anviwon 2500 goud, anben si w se yon granmoun w ap bezwen anviwon 8000 goud, anben paspò 32 paj sa ap valab pou 5 an. Donk anben tout sitwayen kapab gen paspò, anben apati lè sa anben fòk ou respekte, epi si w bezwen yon paspò k ap valab pou 10 an tou, anben paspò sa ap gen 48 paj. Anben, e pou yon timoun genyen, l ap bezwen anviwon 3500 goud, epi pou yon granmoun genyen, l ap bezwen anviwon 12,000 goud, anben, paspò sa ap valab pou 10 an, anben, se tout sa yo, anben, yo fè konnen ke, anben, ou menm lajan sa, anben, li menm li pral envesti nan yon ka byen espesyal pou peyi a, pou pèp ayisyen, men nou konnen kiyès yo ye, yo pa janm fè sa yo menm yo di yo fè a, anben, se nan bouch yo toujou di l, epi aksyon yo pa janm pwouve sa. Epi sou kesyon kat Dermalog la tou, anben yo pase lòd pou tout moun anben ki gen laj anben kapab genyen kat sa, paske se kat sa k ap ede w fè prèske tout bagay. Anben ou menm ki pral fè paspò w ap bezwen kat Dermalog sa, ou menm ki pral achte yon sim w ap bezwen kat Dermalog sa, e pou dòt bagay ankò w ap bezwen kat Dermalog sa. Epi yo tou fè konnen tou pou kesyon tès kowona anben ou menm k ap pati anben gen yon laboratwa yo mete nan èpòt Tousen Louvèti a, anben ou menm k ap pati fò w kapab fè tès la, malgre nou wè tout demach k ap fèt, tout deblozay k ap pete, tout moun k ap revandike sou kesyon sa yo. Donk nou pa konnen ki kote bagay sa pral, nou ta swete ke lajistis anben Leta ayisyen li menm pran responsablite yo pou yo mete bon jan kondisyon pou moun kapab wè kijan yo kapab soti nan difikilte sa yo. Donk se sa n te pote pou ou, sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik nou menm, n ap pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.